La nou pral fè yon rankont vrèman enteresan paske estati sa a premye fwa ke m te wè l se te nan ane 2004 lè m te vin isit la avèk yon gwoup chèchè oubyen fouyadò e dorijin afrikèn. Epi nou te sezi lè n al tonbe sou estati a konsa k ap kanpe l ap gade. E keseswa moun. E se pa souvan ke w jwenn Osiris yo reprezante w li konsa, men la a depi w wè Osiris, ebyen 4 je kontre manti kaba. Depi w rive devan Osiris konsa, ou pa fouti pa sezi pou di konsa ke a pa se fanmi nou ki rankontre youn ak lòt. E si pitit nou yo te grandi pou yo konnen ke gon epòk, pitit Lafrik Ginen yo te imajine Kreyatè a, moun ki pi save, ki fè tout linivè a menm jan avèk yo, ebyen petèt nou pa ta nan sitiyasyon nou ye jounen jodi a, kote menm yon avyon ki vole, epi nou di blan oo. Osiris, yo te konsidere misye kòm yon nèg ki te tèlman save, yo te di ke se misye ki vin avèk tout konesans. E se konsa yo te reprezante l pandan lontan. Griyo nimewo 15, tout blan fè bèk atè. Mesye, ala nèg gen master brain se Tousen. Kounye a, pati 2 blan sa yo, Lavo ak Sonthonax pati la a, se li menm ki sèl kòk chante nan lame fransèz.